Joyeux anniversaire! Oh! Joyeux anniversaire! Vavou! Vavou! Joyeux anniversaire! Oh. Joyeux Rete. Ou kenbe pawòl ou vre, Fimab. Gade li pote bekàn nan pou Leo. Wi. Leo! Antre non, Leo dèyè a. Ou pa antre pou fèt la? Poukisa? Mèt pot bekàn nan pou Leo, wi. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav. Sa, poukisa ou pa antre? Antre. Non. Ou mèt kite m. Ban m desann anba pito. Bon, pote kado, w ap desann anba pou al kibò? Pote kado pou li ou p ap vini. M pral benyen pou m ka tounen nan fèt lan. Ah wi, se sa w ap poze. Leo kontan wi, fon ti antre. M konnen l kontan, m ap vini. Men 400 dola tande Vavou pou pa fòse m. Di Leo fi m ap pot bekàn nan pou li. Ah byen ok, m ap fè sa tande. M ap tann ou pita wi pou fèt la. M ap vini. Ok cheri. M antre. Dakò. Dakò cheri. Mesye! Yè m te vin nan kay la, m te pote frijidè a, Chiana, epi kouvèpla. Sa e pou sè l yo m te pote l. Kounya jodi a la m pote bekàn nan pou anivèsè ti frè l lan. Kounya kisa m wete ki enpòtan la? M wete pou m achte yon tab televizyon. Oh, gon bagay ki enpòtan anpil ankò wi. Kòm Vavou te di m konsa, fo dan grann li yo kòmanse tonbe, fò m ta achte yon de plak dan tou wi. Kounya la depi m fin pran tout preyokipasyon sa yo la, fanmi an e mwen yo pral apresye. M pral kanpe an mèt fanmi.